Ayiti kounye a la, nou pa wè klè kote kidnaping nan soti. Nou pa wè nèg yo kòmsi se monopòl kidnaping nan menm yo bezwen gen nèt. Wi, yo bezwen regle l, yo rann li ofisyèl. Pou fè, pou kòmsi pou rann pwa yo bokou pi fasil. Paske, m pral di w, kidnaping nan se te toujou ofisyèl. Se te toujou sèvis de leta. Se te toujou kò diplomatik. Kounye a, lè w di m e yo k gen dwa tete a, sa w vle di? Kòmsi mwen menm, kòm malere, ou rann mwen bokou plis vilnerab. Ou konprann? Lè m nan ti machin mwen epi kounye a la, pou nèg a gwo figi an li parèt la, li di konsa, ban m tou pran sa. Li tou wè kiyès l ap pran an, e li tou wè konbyen moun l ap pran. Ou konprann? Li tou wè tou si m pa gen yon bagay kote m pou m defann mwen. On ti presizyon, Joseph Li tou wè kòman m vilnerab. Joseph Lisner Mathieu, Benjamin Peterson, tou 2 se sovadò lajistis amerikèn t ap chèche yo tankou chen fou. Lapolis nasyonal met lapat nan gagann yo e renmèt yo bay DEA. Se mèkredi sa pase wi. Non men se sa wi, e sa map di w la. E nèg sa wi. Nèg sa yo se pwòch prezidan repiblik lan, tou le 2. Ah men mwen nan prezidan repiblik lan. Kiyès ki prezidan an? Tande, map li yon bagay. Non tou pote presizyon an. Map fon bagay lekti, bagay, map di w men sa kap konsome. Sa vle di men prezantasyon yo fè de yo. M tap di w Jovenel pa anyen. Nan nòt la. Jovenel n'est plus. Donk men ti avyon an map gade la a ki vin pran nèg yo, ou konprann? E Evens, Dirèk dirèk anba dlo. Evens trè enpòtan. Fòk nou di nan moman nap pale la a, Mariani bloke. Mariani bloke, se moun nan zòn nan ki leve toujou kont kidnapin nan. Wi, ou pa nan Mariani yo kidnape papa, pwopriyetè la, e pwopriyetè ponp lan. Yo pote lajan an, yo kidnape pitit la, kounye a menm e gang sa yo pral negosye avèk fanmi an pou yon lòt kòb. E si nap fè lyen an, pou lòt kòb. Malgre te gen kòb ki bay, nèg yo pat dispoze lage papa. Kounye a E 500 milyon wi, nèg yo te mande. Bon, 500 milyon an, m gen enpresyon nèg sa yo pa konn chif. E se yon movèz lekti, yo fè yon flay menm jan a madan Lalim. Madan Lalime se 3 milyon li tap di epi li di 3000 wi. Non men kounya la, ou wè moun sa yo, pandan yo vilnerab la, pandan yo bay tout sa yo te genyen, yo vann tout ti sa yo te genyen pou al libere mesye a, kounya yo kenbe, yo lage mesye a, yo kenbe pitit la, kounya pou yo voye yo ankò, ou konprann, yo voye yo al goumen, al gade kòman yo ka jwenn ti mwayen pou yo kapab retounen pou yo pran pitit la. E m wè moun ki vin pran Timoun nan, kounye a yo pral lage pitit la, yo pral pran lòt moun nan. E dcpj gon spesyal vakans li fè, yon kou de ratrap, non e pa ratrapaj. Dcpj fè yon entansif wi. Lè w gen moun yo kidnape pou dcpj gentan kouri ba w yon fòmasyon rapid pou konn kòman pou negosye. Monchè, m t ap tande gon yon polisye, pandan m kwè e moun Kanapevè ki t ap manifeste kont kidnaping. E chofè kamyonèt la. Polisye a di, polisye a di pandan n ap manifeste vin fè makak la, poukisa nou pa al gade kote n a. Al travay. Al travay, gade wi al gade. Konprann? Moute desann, frape tout pòt pou nou wè si n a jwenn lajan kidnapè yo mande a. Polisye sa dwe te sibi fòmasyon dcpj a, aprann negosye. Manm enstans konsène. Paske m di nou sa deja. O somè enstans konsène a e Jovenel Moïse, e li k ap dirije, chèf enstans konsène a e Jovenel Moïse li ye. Tout rès moun yo se manb yo ye. Ke w te pran Jean Wilson Hyppolite, ke w te pran Gracia Delva, ke w te pran Kedler Augustin, wè, m ap ba nou manb asosyasyon an, ki enstitisyon sa k rele enstans konsène a, men moun ki manb yo, Gracia Delva, 98 pousan kidnapè. Li gen 2 pousan a 2 pousan lan li tire Anel Joseph. Ou konprann a 2 pousan lan, ou konprann li toujou nan sena, nan ti rès sena a, sou lajan pèp la a 2 pousan lan. A 2 pousan Gracia li pa ka al nan prizon. Li poko. Sa di ou wè pèp se ou menm. M di w li pa kab. Kounya prezantman li pa kapab. Sa di ou wè pèp se ou menm ki ou pran desten w an men. Kòman ou vle kòmsi lajan m ap kontinye peye Gracia Delva yon kidnapè? Lajan m ap peye Kedler Augustin yon kidnapè? Lapolis arete plizyè fwa. Plizyè fwa pou kidnaping. Kedler Augustin, menm kou l pa vle al fè al fè nan inivèsite ankò, kidnaping pa ba l tan. Li fè plis kòb. Non men, li fè, bon w ap pale inivèsite ki kòb inivèsite ka rapòte? Kòman yon nèg ki pwofesè nan inivèsite? Pwofesè inivèsite ki kòb li ka rapòte? An nou imajine nou nan ki palè o mond, palè prezidansyèl, pou yon nèg yo ta pran l nan dwòg epi nèg la ap badj palè kòm fonksyonè oubyen anplwaye palè nasyonal mesye. Tèt chaje. Non men, E la l posib, paske m pral di w, kòmsi m tande OIF ale nan ti rès Sena a pou l. Sa OIF la vle di? Talè wi. E pou l gade Kòmsi pou l al pran enfòmasyon sou kòman bagay yo ye vre, sa k ap pase, èske se tout bon. Ban m di n yon bagay. Si OIF la respekte tèt li, li pa konn si moso Sena sa la li legal. Li pa konn si moso Sena sa li legal. Li pa konn nèg ki nan tèt ti moso Sena se yon dilè dwòg li ye. Li pa konn nèg ki nan tèt ti moso Sena se yon kriminèl, se yon gang. Li pa konn rès moun yo, lè w pran Kedlè, li pa konn Kedlè se yon kidnapè. Li pa konn Gracia Delva se yon kidnapè li ye. Non, ou pa konn moun sa yo tou, ki pase yo genyen? Sa l al fè la? Èske yo pa gon pase kriminèl tou? Men sa, e sa fè m tou di nou, ke l te opozisyon, paske mesye, ou wè jodi a la, anpil nan nou renmen brase lide, lè n ap sou pouvwa tou, n ap rayi brase lide, poukisa? Paske n ap toujou di menm bagay yo. Kòman w ta vle kòmsi pou opozisyon ap tann, ap tann Biden pale? Kòman fè Pou opozisyon ap tann madan Lalime pale an favè yo. Sa k madan Lalime nan? Sa, kisa k madan Lalime nan? M sot tande w ap di OIF si respekte tèt li. Se yon bann, yon bann ti raketè monchè. E kowòm Se ti raketè ki te soti nan yon fo OEA ki te vin la. Ki vin bay kowòm. M te di peyi a se yon pèt de tan li ye. Men ajennda yo, Nasyonzini pral di w li pral voye yon komisè an mas. Yon lòt la di w, OEA ap di w li ap voye youn an avril. Mache radote, fè pèdiyèm, dòmi nan otèl. Fè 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 cho madivinèz pou yo. E pa lòt anyen ki pral regle. Rezilta w konn sa l ye? Ekrèy li ye wi. Non ekrèy li ye wi. Gen enfòmasyon m pral ba nou, mezanmi oditè, nan emisyon sa, paske nou konnen nan emisyon sa, tout bagay. M pral kòmanse ban nou manm krèy elektoral yo, nan ki depatman yo prale. E m pral ban nou nimewo plak machin yo paske fò nou siveye tou paske yo ka tou pwofite fè kidnapin. Alò, Peterson nan non vanyan l se Ti Peter, baz 5 segond. Talè mèt Morin, Guiland Mesadieu, nan semèn k ap vin la mèt Morin, yo pral kòmanse ale nan diferan depatman, ou konprann? Ki bò Guiland prale? Guiland prale nan Latibonit avèk nan Lwès. Guiland. Genyen, wi, wi, m ba yo. Gen Jules Nadia Amédée ki pral nan Nòdwès. Gen Antonio Detay ki pral nan Grandans. Gen Massillon Josette ki pral nan Nòdès. Plak machin sa a li menm se OF 400 4521. OF 4521. Sa di fò n veye lè nou wè yon plak machin konsa, n ap konnen se Massillon Josette ki ladan l. Lè nou wè yon plak machin nan Nòdès konsa, menm nan peyi a tou, nan Pòtoprens lan. Fò w ta konn toude twa plak yo, l ap chanje l. Wi, wi, gen lòt plak wi. Men m ba youn toujou. 4521. Patrick Numa, nou konnen l mouri, li menm li ta prale nan Sidès. Sa e Maggi a touye l nan krèy la. Misye pa gon goud non. Epi bagay la gentan. Bon si misye te gon on ti kòb nan men l. Selon enfòmasyon m gen, mouri deja. Selon enfòmasyon m gen yo di konsa e y ap kite konsèy elektoral la avèk manm li gen krèy elektoral la. E yo p ap ranplase Patrick Numa pou kòb Patrick Numa li menm ap vin jwenn yo tout ya separe l. Ban m eksplike w yon bagay. Ban m fin bay, ban m fin bay yo. Ban m fin di w yon bagay. Konsèy elektoral la pral kraze. Krèy elektoral la. Li pa t fòme. Talè, talè. Non, ban m di w, a tande. Nou gen pou n met tout moun sa yo nan prizon wi. Klè. Pou izipasyon. Paske y ap pran kòb la. E finans pa t sipoze emèt chèk pou yo. Ki finans mèt la? Se defakto a defakto, kòman l pa emèt? E vòlè a vòlè. E kòman w di yon nèg k ap kase kay moun pou l pa genyen yon senpati pou yon nèg k ap vòlè motè? Wi, wè, 2 enstans pou bat bravo pou yo se Lakou dè kont avèk Lakou de kasasyon. Ki pa t dakò prestasyon sèman vòlè yo e Kou dè kont ki pa regle anyen, ki pa apwouve anyen pou vòlè yo. Ou konprann? Ay sa. Jovenel tèlman bezwen vòlè yo jwenn kòb. Yo di w ke, ou konnen, lè w ap derape eleksyon, fò peyi kote eleksyon ap fèt depoze yon kòb. Se apati de kòb sa Jovenel fè yo touche wi. Paske Lakou dè kont pa bay anyen pou yo. Ou wè Patrick Boisvert, kòm vòlè, kòm minis finans li, defakto, li pral nan prizon wi. Paske Lakou dè kont pa apwouve anyen. Wi, ou pa dwe Patrick Boisvert ap enprime chèk pou moun yo. San pwosè vèbal e prestasyon sèman, ou pa gen dwa emèt chèk. Ban m di w, Patrick Boisvert. Bwa pa vè ankò, l sèch. Non, bwa sèch. Patrick Boisvert, Patrick Bwa sèch, pa anyen. Rome, misye, Patrick Bwa sèch. Guy, misye pral nan Nò. Plak ofisyèl misye a se 4528. Bagay li pral fè. Peyi a konnen. Konprann? Gen Marie Rosemène Joseph, sa pral nan Nip li menm. Marie Rosemène Joseph Pierre. Gen Louis Alex Noël, li pral nan Sant. Gen Esperancia César ki pral nan Sid. Plak machin pa l la se OF 4529. Gen youn ki reprezante lajenès, figi l gon gwo mak kouto kankou ansyen vòlè a. On raketè. Ou di tankou. Misye konn vòlè liv moun nan fakilte etnoloji. On gwo mak kouto bò djòl li. Ant je l a bò machwè l. Misye dwe mezi machann kleren wè k sou anfas plas, anfas fakilte a. E sa k pase ou pa gen rekonesans menm non. Voye monnen an bay moun nan, n ap vole anlè. Gon patnè k fè on manje devan an. Atè. Bò fakilte teknoloji a, wi. Nan pòt, nan pòt ti kote a. Wi. Ti kote a. Misye kraze komès la, wi. Nèg ki. Wi, on chyen janbe nèg a fè wè, wè. Fò misye fè atansyon, wi. Kòm rekonesans pou moun sa yo se lache. Li ka pase fizye misye, wi. E kòb ponyal ye tou, ou pa konn manje lajan moun sa yo non. Voye kòb ponyal ye. Y ap mouri. Oh oh. Ou wè kòb ponyal e kòb frajil. Nèg ap nèg kouche sou on kaye sak pou ou nan on jèn la. Gen k pral ti Sentàn. Si nèg la monte ti Sentàn li pot. L al Sodo la l pot plent pou ou. Misye mouri. Jovenel leve men Fedel Monchéry. Jovenel di men on kidnapè tande. Epi ou wè kiyès ki dèyè l la? Jean Wilson Hyppolite. Se yon bann serye. Fednel Monchéry. Se chèf kidnapè a, Mèt Morin, chèf enstans konsène a, k ap ki leve, k ap prezante, k ap prezante 2 manm nan enstans lan. Li prezante Fednel Monchéry. K ap beni yo. Li prezante Wilson Hyppolite. Non, li pa chanpyon moun nan. Jovenel dakò. Bon, bon, si Fednel Monchéry, si, tande, non, m pral ba ou. Si Fednel Monchéry ta vle devanse Jovenel, Jovenel p ap touye Fednel? Ou ka fou menm. Jovenel pa bloke moun. Bon, wè, bon, sa pou di w se pa, sa pou di w se pa Jovenel ki fè yo pran e nèg sa di e vin pran la. Paske li vle devanse l. Ou pa ka konprann non ou menm. Non men si nèg la vle devanse l. E Jovenel Moïse ki ba l fè yo. Ban m di w. Jovenel gen dwa vle debarase l de misye. Ban m di w, ban m di w. Moun Pòdepè, nèg ki nan biznis Pòdepè, m ap oblije site non w madi si Dye vle. Nèg ki te konn aktivite dwògmann Jovenel. Dwòg. Ap di, di ap di, kòmsi, di ap fè laloz. Di e pa yon dosye Jovenel Moïse. N ap tann. Non, m pral ba w tande. Nan moman Jovenel se yon bon kliyan. Sanble n pran ameriken pou rans ta. Non, nan moman Jovenel se yon bon kliyan. Ou konprann? Nan moman Jovenel ap bay ameriken tout sa l vle. L ap bay moun. Men lè Jovenel fini, lè fin debarase n de Jovenel. Depi w ap kopere, w ap bay moun, pa gen pwoblèm. Non, lè fin debarase n de Jovenel tou, Mèt Morin. Ban m di, se yon kesyon m ap poze epi yon oditris poze kesyon an. Bon, kòm m pa gen repons lan, li natirèl pou w pa konnen. Dam nan di l pa konprann. Ti Pitè, yo te pran Ti Pitè a 2 lòt nèg pase nan alo lapolis. Kòman yo fè reyarete l ankò paske misye nòmalman te sipoze nan prizon? Li gen moun dèyè l monchè. Kesyon dam la menm poze l. Epi a kiyès yo pran l? Yo pran l a bra dwa prezidan. Li gen moun dèyè l. Ti Pitè 5 segond. Ti Pitè 5 segond gentan fè BET nan alo lapolis wi. Li fè hit wi. Enstans konsène fè libere l monchè. Ah enstans konsène mesye gen dwa pap travay pou peyi a. Vwala enstans konsène pap travay. Non son nèg ki livre wi paske yo di pandan tout semèn nan misye ap plenyen l konnen yo pral arete l wi. Men l pa ka kouri. Non men poukisa tou li pa e sa m tou di yo wi. Poukisa li pa di li pa fè yon. Oh! Li pat fon, li pat fon, li pat fon anrejistreman yon kote. Non. Voye l mwen. Hein? Poukisa? Voye l mwen. M pral voye l, m pral voye l, m pral voye l. Gade. Bon mwen banm di yon moun la. Gen de twa moun ki te di m ke yo gen pwomès fòmèl ke nou t ap jwenn. Ou sonje Odma te pwomèt an dirèk Osèl. L ap voye voice kote l konn pale a otorite, prezidan, premye minis nan leta a nan afè gang. Mwen sa se 24 è aprè yo pete fyèl sa. 24 è aprè yo pete fyèl li. M ap mande ak tout nenpòt nèg ki te nan baz Odma pran telefòn nan, voye voice li te anrejistre, li te di l ap voye bay jounalis peyi yo, Osèl Jean Baptiste Mèt Morin nan emisyon Brase Lide, voye yo pou n pase an dirèk lendi swa. Bon e pa lendi swa, demen swa m ap an dirèk mesye. Voye l mwen demen swa mete l. Dekrete la pèmanans. Voye l mwen demen swa, non ap gen mach. La pèmanans la deja dekrete. Wi. Voye l pou mwen m pase l pou di ye tande men ki moun k ap pot zam. Depi gen zam gen dwòg Osèl. Depi gen zam gen kontreband. Depi gen zam gen meurtre. Gen moun k ap touye moun. Mèt la e franse. Gen moun k ap touye moun. E sa k fè, si n ta bezwen yon ti atansyon, jan ansyen prezidan te di l la, chache atansyon mwen. Si n ta bezwen yon ti atansyon, se atansyon sa menm n ta bezwen. Se atansyon sa n ta bezwen. Jan Aristide te mande a, si n ta bezwen yon ti akonpayman, chache son an pou fè. M panse anbasad amerikèn gen ponyèt pou l mete yo deyò. Gon anplwaye anbasad amerikèn sou lakou Kanèz. Anpil, anpil katouch pete. Sekirite tire. E kidnapè tire, men finalman, kidnapè yo bote anplwaye a kanmenm, yon anplwaye anbasad amerikèn. Bon, te kwè gen polisye la. E machin li te rete nan parking nan. Te kwè gen polisye tou prè devan anbasad la. Yo pran dam nan? Non, e sou lakou Kanèz, tou prè? Nan parking nan. Anfas la. Ou di bal tire, polisye pa entèvni? Ah, monchè. Si se yon nèg ki t al fè yon sitting devan an, yo t ap gentan arete yo. E Mèt Osnel, sou sa t ap pale de OIF ki antre an Ayiti a, moun ki nan tèt delegasyon an, li se Vanessa Lamothe. Se kouzin Laurent Salvador Lamothe. M te di OIF la, ou konprann krèy la? M te di sa. M pa anonse depi avan antre, ban m di w. Ou wè Lamothe, pil milyon ke Lamothe vòlè yo. Stade virtuel yo, Lamothe di yon nèg li pa pral nan prizon. Lamothe abitye avèk afriken yo ki nan tèt OIF la, nèg sa yo tou razè. Fòk nou di se. Lamothe te vòlè an Afrik. Lamothe konn koulwa pou l al chache afriken? Se Vanessa sa a ki te anbasadè. Eskize. Epi tèm oubyen objektif, fon ti soufri mwen, Kerby. Objektif vizit la swadizan, du 3 au 9, nèg yo ap fè omwen 6 jou, 6, 7 jou ap byen manje, byen bwè, fè chawa, tchiping chacha. Kisa yo vin fè? Yo vin enfòme de sitiyasyon aktyèl peyi Dayiti. Ban m di w, ban m reba enfòmasyon. Jodi a m dakò deklarasyon sa m wè a. Tankou tchiping chacha sa, OIF, m pa pral ret sou sa. Ou wè m di w ke Lamothe gen les couloirs des véreux africains. Non, pa vle wè Lamothe an Afrik tou, non. Non, gen kèk véreux. Bon, si Vanessa Lamothe, jan Kerby di enfòmasyon la. Se kouzin Se kouzin li ki nan tèt delegasyon mèt la. Li konn kote pou l pase al jwenn véreux nan OIF yo. Se li ki te anbasadè Ayiti an Frans. An Frans, wi. An Frans. Se li menm. Koulwa, E krèy, krèy, krèy. Bay ti fanmi. Paske lè Afriken fèk tonbe nan dife, e pa menm Ayisyen ki gen latèt wot, non. Li wè nan raje, wi, Non, men menm vle di w kòmsi mèt Morin, se òganizasyon an, menm di w an Afrik, peyi Lamothe pase yo pa vle wè misye. Non, fanmi e alye. Gade fanmi e alye. Fanmi e alye. Zenglendou. Fanmi e alye, demwazèl la pa kouzin li. Li pran de twa alye, ti fanmi an pran de twa alye. Wi, nòmal. Nòmal. Nou pran nan je nèf diplomatik. Wi. Se. Jodi a m renmen demarkasyon ke l'ambassade du Canada en Haïti fè. Li di ke finalman yo konprann fò yo pote soutyen o pèp ayisyen k ap mande yon minimòm de soutyen. Kanada di l ap pote soutyen. Bon, m swete pa sèl nan bouch yo pase de la parole aux actes. Yo prè pou yo resevwa sosyete sivil la k ap plenyen, k ap di pou yo tande pwoblèm nan. Malgre yo okouran l deja. Wi. Men se youn nan grenn anbasad ki oblije di ke l ap pot soutyen vini. Santò a, ou konprann, ap eklate nen l, ap eklate nen l, ap pete nen l. Pou montre w ke respè ke yo genyen, ke gouvèneman kanadyen genyen pou pèp kanadyen ki di Trudeau, nou bouke avè w, k ap sitire salopri sa k ap fèt ann Ayiti a. Voksal sa. M pa konn si w konprann. Sa vle di, jodi a la, si yon nèg pral di m, pou nan tèt yon delegasyon gen Vanessa Lamothe, pou OIF sa, avan l te vini. Fanmi, Non, anvan OIF antre, m di nou se yon bann vakabon ak vakabòn k ap vin pase peyi a nan betiz. Vanessa se fanmi, rès yo se alye. Vanessa se manm PHTK. Ban m di w yon bagay ki pase. Nèg yo pa pè. Mesye, ban m eskize nou. Mesye, ban m di nou. Mesye, nou pa konnen, petèt, nou pa konn sa k rele lè yon nèg gon black cat nan pòch ou. M ap di Ayisyen an, ki gen pi piti lè w ap derape l, li ka gen yon milyon dola ameriken de kredi. Kòman w di w konprann? Ou bezwen 3 konfimasyon sou li, lè w ap achte pou yo di, a! Se ou menm. Paske se yon kat lou li ye. Ou yon ti plastik ki nan pòch ou wi. Men l granmoun. Gen black cat nèg gen nan pòch yo, Bill Gates genyen yon se de nèg ki gen pou pi piti 100 milyon sou kat la. Depi w wè w ka gen black cat la, e milyonè k genyen l. Ou panse Lamothe p ap ekspoze Vanessa Lamothe menm pou kouche avèk Afriken yo pou regle sa yo bezwen regle la? Paske m vle moun yo konprann nèg ki nan politik isi. Mesye fò n konnen moun yo pa pranse tou non. Yo prè pou yo tiye mesye. Se 2 milyonè k vòlè kòb peyi a mesye. Yo prè pou fè tout zak pou peyi a rete nan menm stati l ye la wi. M vle pèp la m vle l konprann yon bagay. Se otou de 14 bilya de dola wi de richès ke nèg ap jwe la. Ke nèg yo gentan vann ou deja. Nèg yo vann ou kòm esklav bay Sendomeng deja wi pèp ayisyen. Nou pa konn sa? 14 bilya de dola, mesye. 14 bilya de dola. 14 bilya de dola ke nèg yo gentan konnen ki klè nan men yo. San konte yo te gentan vòlè kòb CIRH la. Gen Jean Max Bellerive ansyen premye minis ki gagote kòb sa. Ki vòlè nan kòb la. Gen nèg Lamothe yo k depatcha l nèt. E nèg Jean Charles tout nèg sa yo pran. Kaplim bwote. E tout milyonè sa yo panse ke se rans li ye, yo pap bay kòb pou lapolis. 5% nan polisye vere yo pou pete bal sou pèp la nan lari mesye. Soutni pa alye je 9 yo mesye. Mesye fò n pa ranse mesye. Se yon gwoup de milyonè, de miltimillyonè nou panse yo pral ranse avè nou? Mesye banm di w. Men ou konn sa mwen ak Kaplim nan? Kòmsi. E vòlè k pi sanwont. Men yon vòlè epi l kanpe an konsiltan. Ou banm di w vòlè k pi sanwont. Li kanpe an konsiltan. Mesye banm di nou yon bagay jodi a. An moun ki moral. Banm di nou yon bagay mesye. Chak lè m ap tande yon repòtaj sou France 24, yo di w le pays le plus pauvre de la Caraïbe. Lè fini, pandan se tan France 24 konnen se peyi ki gen 14 pwi petwòl nan non ka eksplwate. Fò France 24 pa an sa moun monchè. Fòk fransè yo kòmanse korije dyòl yo mesye. Ki moun? Ti Simòn te fè yon erè. Ti Simòn te fè yon erè. Non, pa pale de bagay sa. Non, on bagay m pral di w, yon erè diplomatik. Tande, tande, tande. Fò te gen moun. Misye al fè yon konparezon, li di bon, gade yon ti peyi tankou Kiraso. Alò, jewografikman, fizikman, yo te egzije l ekskiz, wi. Paske ou pa ka an oken ka, menm fizikman, li piti, ou pa kab trete Kiraso de ti peyi. Non, men se pou montre w ke, èske Ayiti gen moun ki ka bay yon repons pou li? A pa l gen nou menm la k ba l repons, èske w pa panse ke. Je rekonprann. Wi. Èske l gen yon moun ki ka al reponn pou li? Nou edifye, wi, nou. Ou rekonprann? Ou edifye. Wi. Ou rekonprann? Ban m di w. Lè w pran. Ou konnen ke tout anbasad ap tande emisyon yo? Yo pa ka pa tande. Yo pa kite gwoup dekout la non, yo tande l menm. Non, se yo menm k ap tande l. Yo pale kreyòl. Paske ban m di w, lè yon nèg di m, yon peyi gen 14 pui de petwòl, ou rele l peyi pòv? Ayiti twò rich pou l pòv. Non monchè, ou pa nan sa peyi a monchè. Yon peyi gen yon richès estime Sèlman an nò, m pa menm pale de lòt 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 richès nou gen ankò non. W ap pran iridyòm, Ou konn sa k grav la, Mèt Morin? Ou konn sa k grav la? Ou konn sa m ap swiv, Mèt Morin, ki bagay? Si w di ye, fò l al nan chan bannann nan. Non men, li klè. Paske Derasin Bondye sèl te di la te gon pis aterisaj. Dwòg, Yo pa ka pran misye. Avyon ki vin. Yo pa ka pran misye pou yo pa pran papa dwòg la. Men m pral di w, Mèt Morin. Di ye, sa k ap regle la peyi a pa kontan. Men tande, sa m pral di w. Operasyon nou mèt kanpe l. E sa m pral di w. Nou mèt kanpe operasyon. Kòman fè, talè, talè, Mèt Morin. Kòman yo pran Joseph Mathieu a? Yo konnen Joseph Mathieu pa ka transpòte dwòg san Jovenel pa konnen. E kòmsi m ta di w, Lèzetazini pral kontinye a apiye Jovenel via anbasad amerikèn, tandiske yo pran yon boul grenn Jovenel nan dwòg, e menm jan y ap pran tout konseye l yo nan dwòg epi y ap kite Jovenel. Pa gen alo lapolis ankò? Non men kounye a, fòk, tande, kòm gon trete k siyen, yon akò k siyen, fòk pèp la kounye a mande Diye, mande Etazini vin pran Jovenel tou. E sa doktè a t ap pale Fòk kòmanse mande Etazini vin pran Jovenel. Lè Aristide di w men ki solidarite l bezwen an. Kòm dilè dwòg. Son an la. Se verite sa Aristide t ap pale a. Pèp, on pèp ki gen dignite, li di blan an men sa l vle. Blan an, ou pa ka nan yon sitiyasyon densekirite konsa, Lèzetazini swadizan siyen akò antant, oke, nome Léon Charles, m ap mande si se pa pou li yo te kreye pòs sa a an peryòd tranzisyon an, chargé des affaires de sécurité ant Ayiti e Lèzetazini, oke. Kounye a yon ansanm dantant. Aprè sèvis, aprè sèvis randi, monchè. Jisteman. Yo di w kreye yon bagay pou bay, pou rekonpanse malandren. Yon ansanm dantant e de kowoperasyon pou jodi a menm Léon Charles sa nou ta di k swadizan gen kontak blan an. Hein? Léon Charles te dwe fasilite nou sa. Kisa? Donk, Fasilite kisa? Hein? Fasilite kisa? E li ki te premye okipe pòs la, wi. Kot kowoperasyon an? Enben, sa m di w kot solidarite a, nou pa gen moun ki pou mande de choz pou nou. Léon Charles? Nan faz nou ye la, nou ajenou pa rapò yon sitiyasyon densekirite. Osèl fè m sonje m gen pou n fè yon ti pale avèk Schiller Louidor kanmenm. Schiller Louidor. E men tout Men èske w konnen tou genyen. N ap gen pou n pale avè yo demen. Èske w konnen genyen e m ap chache enfòmasyon an men gon nèg la yo bat lapolis bat la e. Boutente? Yo bat li pou tenten oubyen pou tenten? Ann ale, ann ale. E prete pou tenten. Mickelson, Mickelson Antoine, mèt mwen. Ou konn Mickelson? Lapolis bat li. Kounye a Mickelson ki pot manje bay prizonye politik yo. Lapolis bat li. Li pran kou tou. Wi. Pierre fin mouri, Mickelson, wi. E mèt Caleb se avoka l. N ap fè ti pale avèk Caleb, Caleb pandan kèlke minit sou sa. Nou pa kenbe twòp. Non, nou pa kenbe Caleb twòp. Ok. Teknisyen anfòm wi la. Tout bagay anfòm. M anfòm. Ou ban mwen deja, hein. Yeah. Anben, m ap, m ap, m ap bagay, paske se son m pral met sou machin nan. E se son peyi a li. L ap pase nèt. Pou peyi a pran konsyans. Ale. Ki pa gen peyi, se yon kokoye san nannan. Èske nou se yon pèp ki pa gen listwa? Yon pèp ki pa gen listwa, se yon kokoye san dlo. Èske nou gen nannan? Èske nou gen dlo? Ayibobo pou pèp ayisyen. Ayibobo pou jenès peyi Dayiti Toma. Èske nou se yon pèp ki pa gen peyi? Yon pa kapab bliye kouman Tousen li te bon avèk moun ki te bon avè l, men l pa t aksepte pou yo pase chenn lesklavaj nan bra frè l san l pa leve kanpe. Pou pa pou yo te kapab kenbe zansèt nou yo nan lesklavaj. Yo te antere yo vivan, kite tèt yo deyò, fè chyen manje yo. Se konsa jodi a, nouvo kolon yo, ki se poutchis avèk konplis poutchis ki pa ann Ayiti tou, yo fè pou yo te kapab. Mwen wè wi. Mwen wè ke blan yo rayi nou wi. M pap pran lalin pou fwomaj. Pèp ayisyen jodi a di, sa nou vle se pa sinistre. Sa nou vle se solidarite pou kriminèl k ap touye moun ann Ayiti bay tè a blanch. Ti granmoun pa ka fè anyen san n pa jwenn lòd. Yon pil konbit politik pou plas youn pa vo lòt. E n gen tout kriz. Yo sanse te dwe chase tout sal degoupis. Yo pa renmen nou. Yo pa renmen nou. Si yo te renmen nou, e pa nan sa yo t ap kite nou. Wi. E pa nan sa yo t ap kite nou. Jodi a la, m ka di yo renmen pèp dominiken. Yo renmen pèp dominiken, Osèn. Pèp dominiken jwenn manje pou l manje chak jou. Li gen moun ki pou negosye pou li. Li gen moun, non. Ban m di w, ou menm ou te mèt gen moun ki pou negosye pou ou. Ou pa gen menm, menm klè ou pa klè de koulè. Alò, jan Aristide t ap byen negosye la, ou wè yo voye l ale, yo pa kite l fè yon manda. E sa m di w, Aristide yon cheve grenn li te ye. Wi, yon cheve grenn ak kolòn vètebral, wi. M pa konn si w konprann. Sa di yo p ap ka, ou mèt ret sou liy nan granmoun. Yo p ap kapab, yo pa renmen w. Paske menm san mele a ou pa genyen. Ou se pur esklav la. Men ou pa tcheka esklav. Doktè Gilles kòman w ye? M p ap kenbe w twòp an 5 minit pale a peyi a. Alo doktè Schiller. Osèl, ou tande? Alo doktè Schiller, pale la m tande. Non, m pa tande non. Ale non, ale non. Alo doktè? Alo doktè? M pa tande. Letan nou fè aranjman yo. Ret sou liy nan doktè Schiller. Yeah. Nou di non. Non. Yeah. Ankò e ankò e ankò. Pi real, pi lou, pi fò. Nan silans, nou travay san pèdi sans. Pi ayisyen, nou konn sa li ye deja. Pi sick. Mizik se lonbraj, yon bagay ki entouchab, tout moun ka wè aklè, tete. Alo, doktè. Alo? Wi, n ap tande w. Bon, nou salye w, mèt mwen, e mèt Osnel, e Vince Nelson, e Kerby, nou salye nou. Pèmèt mwen rapidman salye tout moun k ap tande emisyon an, tout manm Fanmi Lavalas, Pitit Desalin, Kore n Pon, Odèt, Viv Ayiti, Fusion OPL, Kado a, Tèt Ansanm, Operasyon Tèt Ansanm, kite m salye sektè demokratik, tout moun nèt. Bon, mèt mwen, nou rele aswè a pou nou di ke, 1, premyèman, pa bliye gon bagay ke w sot di talè a, ke depi semèn nan m ap veyikile. Pou m eksplike moun yo ke nou pou kont nou. Pou n eksplike pèp la sa k ap fèt la, se nou pèp ayisyen ki pou pran desten n an men. Moun ap mouri, moun ap kidnape, y ap asasine moun, nou gon pouvwa defakto ki pa egziste. Dayè, Jovenel pa anyen, li pa t janm anyen, li pa anyen ankò, se nou k pou pran desten n an men. Mwen rele 1 pou m di, mwen menm Schiller Louidor, mwen di yon nèg m p ap detente machin mwen pou yon rezon byen senp. Paske 1, m toujou di polis nasyonal la pa gen dwa pou l obeyi a yon lòd manifèsteman ilegal. Si m konn di l pou polis la, lè l ap tire sou moun, bay gaz, alò m ap pale de polis Léon Charles la, paske mwen m toujou di plis de 95 pousan polis la, se de nèg onèt ki ladan l, de nèg serye. Men team Léon Charles la, avèk team ansyen prezidan nome, enkilpe, asasen, kriminèl Jovenel Moïse la, yo menm se asasen tou. Mwen m di, si m konn di yo piga yo obeyi a dè zòd ki ilegal, m p ap obeyi mwen menm a yon lòd ki ilegal. Mwen peye lajan m, yo pran dekrè, nan dekrè a yo mande pou m peye pou m gen tent, mwen peye. Yon dekrè, tout moun konnen, menm yon etidyan premyè ane dwa konnen, yon senp deklarasyon pa ka ranplase yon dekrè. Yon dekrè se yon lòt dekrè ki abwoje yon dekrè. C'est un arrêté qui abroge un autre arrêté. Sa se lalwa. Tout le monde le sait. M p ap fè m konplis a ti vagabon, ti asasen. M rele aswè a pou m di Mèt Morin, Mèt Osnel, Evens, Kerby, non sèlman pou m eksprime ankò fristrasyon m pa rapò a lanmò kap Doktè Ernst Pady, a lanmò Miss Edeline, pou m konvoke, pou m mande pèp la, mande tout baz yo, mande tout militan, tout pati politik, tout moun nan opozisyon, tout etidyan, tout moun, pou dimanch, n ap fè yon pote boure nan manifestasyon avèk doktè yo. Paske gon bagay ki klè, fòk on nèg ou ta pase lopital jeneral Mèt Morin pou konn kòman medsen yo ap travay dan dè kondisyon difisil. Lè w entèn, lè w rezidan, lè w medsen sèvis lopital jeneral ap bay sèvis, se de moun pou n respekte. Se de moun ki fè anpil sakrifis. E kèk fwa gen moun ki konn manke nou dega kòm lè n medsen lopital jeneral sou pretèks ke nou pa vle bay sèvis, san yo pa janm konnen ke nou pa gen kapasite pou n bay sèvis. Yon nèg lopital jeneral oblije ap sot lakay ou ak ti moso papye nan pòch ou pou fè preskripsyon pou malad. Gen rezidan lopital jeneral lasemèn dènyè ki zanmi m, ki pran malad, yo gen yon dam ki te gen yon gwosès ektopik, sètadi se yon gwosès ki devlope andeyò de la kavite matrisyèl, ki pran li deyò matris la, se sa nou rele gwosès ektopik. Yon dam nan ap senyen a 2 zè di maten, gen 2 rezidan k pran yo, yo mete dam nan nan machin yo, y al Chansrèl avè l, 2 zè di maten. Bandi rete yo nan wout. Nèg yo di dam nan, men se yon dam yo pral mennen. Nèg yo di, mesye, si nou tounen, n ap fizye nou. Nèg yo di, nou mèt fizye nou, mesye, nou pral mennen dam sa a ale Chansrèl pou opere. Nèg yo opere dam nan Chansrèl, nèg yo sove lavi dam nan. Se pou m eksplike risk medsen entèn, rezidan e medsen de sèvis la pran lopital jeneral. Enfimyè, oksilyè, pèsonèl yo tout, ti pèsonèl yo. Sa vle di lè yo asasine doktè Pady, Nou menm nou fristre, nou vekse, nou enève. E nou klè, lè yo kidnape yon medsen, nou vekse, nou fristre. Men sepandan, m ap di tou, pwoblèm nan, se pa chak fwa yo kidnape yonn nan nou, oubyen yo touye yonn nan nou, pou nou rele anmwe. Se pa lè yo kidnape yon avoka pou n rele. Se pa lè yo kidnape yon medsen pou n rele. Nou di, nou rive nan yon stad nan sosyete a, fòk tout moun met ansanm. Jan pwotestan yo mete la, e m pwofite m salye pastè Janvier, pastè Forge, tout pastè, pastè Gérald Bataille, pou m salye evèk yo, jan yo mete la, Fédération des barreaux, CSPJ, tout moun ki fè deklarasyon ouvètman ke manda Jovenel fini, fòk l ale, fò nou mete tèt nou ansanm, dimanch fò nou pran lari an, e n ap di, nou p ap pran nan pwovokasyon Edner 2 k ap pale vye koze. N ap manifeste. Nou nan lari a. E pèp la, se li ki konn kòman l ap oryante manifestasyon l. Se pa ti Edner asasen, pitit asasen, pitit kriminèl ki pral di nou sa pou n fè. Se pèp la k ap soufri. Se nèg jalouzi Dezèmit Filipo, bouk chanpay la ki pa gen dlo pou l benyen. Se nèg Lasalin nan k ap viv tankou en bèt. Se nèg Lafòsèt nan Okap k ap viv tankou en bèt. Se Apolon k nan prizon Okap k ap soufri. Se nèg Senthelèn, nèg Lasavann, nèg dèyè simityè Okay la ki pa ka manje, k pa ka bwè. Se nèg Dèlma 2, se nèg Bèlè yo boule kay yo. Yo konn kòman pou yo fè batay la. Nou pa bezwen moun oryante n. E pèp la ap pran desten l an men. Se yon sèl bagay m ap rele pou m di. M ap di pèp la, premyè faz batay la prèske fini. Ann nou konsantre n, ann mete fòs nou, ann nou ini nou. Opozisyon an, m voye yon gwo kout chapo pou nou. Nou fè anpil efò. Ann nou kontinye kenbe inite sa pou n delivre pèp la. Pou n delivre pèp la, non pa pou n vin vòlè. Paske Osnel sot di yon bagay m renmen. E se sa ki fè m kontan ke Brase Lide ap toujou la. Paske Brase Lide k ap goumen kont vòlè yo la, Brase Lide pral kontinye goumen tou nan tranzisyon kont nèg ki ta panse ke yo ka vin vòlè nan tranzisyon an. L ap kontinye goumen tou kont nèg ki panse ke yo ka vin asasinen pèp la toujou nan tranzisyon. Sa, nou klè sou sa, Doktè Schiller Louidor, nou klè sou sa. E m dakò sa 100%. E m, kòm mwen menm, mwen fè opozisyon an konfyans. M konnen l wè mizè pèp sa ap pase. Li wè soufrans pèp la ap pase. M pa kwè okenn nèg ka met nan tèt ou pou vin nan vòlè, nan asasinen pèp la, nan vin rich, nan vin fè kòb sou do pèp la, nan sa l ap pase la. Paske nou di, nan nivo nou rive la, c'est une transition de rupture qui va se faire. On tranzisyon contre tout pratik ansyèn yo, nou pral, tout pral kite. Nou pa nan afè vòlè, nou pa nan gaspiyaj, nou pa nan touye moun, fò n reflechi pou peyi a, pou jenès peyi a, pou n di pou n gon lòt peyi. Men sa tranzisyon an pral pote. Men n ap di pèp la, e m te di yo sa, jenès peyi m nan, pa konte sou etranje. M di nou sa plizyè fwa. Joe Biden, se li wi ki t avèk Obama. Vis prezidan Obama. Se li ki te la lè yo t ap mete Michel Martelly. Se li ki te la lè yo t ap mete vòlè yo rele Jovenel la. Se nou k pou pran desten nou an men kòm pèp. Nou pa gen dwa pou n ap tande ti tweet anbasad ap voye, ti komisyon. Dayè m di nou, politik k ap fèt la se yon politik de fè titit dodo. Sa m rele politik fè titit dodo a, y ap voye ti tweet, y ap voye komisyon depaman ke Lamothe ap enfiltre, mete kouzin li pou vin bay lajan, vin fè koripsyon isi. Y ap voye tweet a dwat, tweet a goch pou nou di, oh men anbasad la di, oh l pral fè tèl bagay. Nou pa nan anbasad. Anbasad amerikèn regle afè w. Joe Biden ap regle bagay pa l. Li gen 535 a 537 mil moun ki mouri Ozetazini nan covid, ke l regle bagay pa l. Nou ann pran desten nou an men kont pèp, kòm pèp. An nou di, pli jamè nou pa vle enkonpetan, vòlè, asasen, kriminèl sa yo nan tèt Leta ankò. Pèp ayisyen, kite m di w yon bagay. Gon reyinyon ki fèt yè nan Palè Nasyonal. Core Gwoup la te la, sof anbasad amerikèn. Sa fè eleksyon y ap pale. Madan Lalime pa pran leson rasis sa. Fi ki rayi pèp ayisyen sa. Fi ki rayi moun nwè sa. Fi ki pa santi moun nwè akote l. Fi ki pa vle wè nou ditou, ki tout misyon se elimine nou. Paske pou li 12 milyon ayisyen pa reprezante anyen, se li menm, se madan Sisonn, se Jovenel, se yo ki moun paske se yo k ap fè kòb nan tèt peyi a. Se zafè eleksyon y ap pale. E nou di, nenpòt ki moun ki pale de eleksyon a Jovenel, ou mèt konnen se enstans konsène w ye. Enstans lan nou konn sa l ye? Se vòlè, kidnapè, asasen w ye. Depi w antre nan dyalòg a Jovenel, se vòlè, asasen, kriminèl, enstans konsène w ye. Depi w antre nan konpoze ak Jovenel, se vòlè, asasen, kriminèl, enstans konsène w ye. Nou di tout moun, nou pa nan desizyon kosmetik, de detente, de sesi. Tout moun konnen moun k ap fè kidnaping yo. Dayè yo klè. Yo di yo, nou konn machin yo, nou konn non yo. Yo arete yo, yo mete yo deyò. Pèp la nou pa genyen, nou p ap chèche midi a 14 è. Dimanch nou tout ap nan lari a doktè yo. E m ap di yon bagay, legliz katolik, legliz pwotestan pou konkli, pèp ayisyen, dimanch n ap a doktè yo. E doktè, avan w konkli, w ap tou konkli avèk sa pou nou. Doktè Schiller, tout semèn k ap vini. Doktè Schiller Louidor. W a tou konkli avèk sa pou nou tou. Bon challenge la m wè sou Facebook la wi. E pou chak moun ta mache avèk yon gouda doken. Ya depoze l nan lari a pou madan Lalime. Ou tande doktè Schiller? Doktè Schiller. Nou pèdi doktè a. Li la, li la. Doktè Schiller. Digicel. Wi, Digicel. Bon, e m pa konnen. Mèsi doktè Schiller paske e konkli t ap Digicel pa vle ke nou. M panse si nou wè challenge la bon, na fè li paske m wè li, m wè gen anpil moun ki mande sa. Madan Lalime nan, n ap ba l, n ap, si gen 500 mil moun, lage 500 mil goud adoken pou l konte, pou l aprann konte, ou konprann? E Mèt Caleb t ap di nou, e selon Mèt Caleb se avoka e yon pwòch ansyen depite Arnel Belizaire, egalman e ki konnen pot manje aprè nou konnen Pierre e te fin, yo te fin asasine li, e Mickelson Antoine, e sanble gen yon polisye ki bat misye. Mèt Caleb konstitye, Mèt Caleb Jean Baptiste konstitye avoka e pou Mickelson, l ap di nou plis. Mèt Caleb, bonswa, kòman nou ye? Mwen salye w Mèt Osnel, mwen salye w Kerby, mwen salye tout moun k ap koute nou, mwen salye tout manm blòk avoka angaje pou liberasyon prizonye politik yo e pou defann dwa moun. Efektivman Mèt Osnel, peyi a nou konnen ki peyi li ye, kote ke se yon ansyen prezidan k ap dirije, kote ke manda Jovenel Moïse fini depi 7 fevriye 2021. Men, Madam Lalime kenbe Jovenel Moïse nan tèt peyi a, avèk rès moun ki fè pati de kominote entènasyonal la. Sa vin rann kont ke gon ekip mesye, mesye dam ann Ayiti ki kontinye ap vyole lalwa, kontinye ap fè sa ki sal anndan peyi a. Efektivman, nou konnen ke te gen ansyen depite Arnel Belizaire, Garry Philemon, ki li, nou konnen mesye yo nan prizon depi plis ke 1 an, e kote ke yo pa komèt okenn enfraksyon. Dènye bagay la la, te genyen prizon an, nou konnen sa k te pase ladan l, Kwadèboukè, kote nèg yo te ouvè selil la a 2 repriz pou ansyen depite Arnel Belizaire te ka ale. Li te refize paske li te di li p ap fè opozisyon wont, li p ap fè pèp ayisyen wont. E tout moun konnen, li di ke li pa gen dwa janm fè sa, li pa gen dwa janm fè sa nan vi l, pou l ta sove nan prizon, byenke nèg yo te vin fache, yo te bay gaz lakrimojèn anndan. Yon polisye ki rele Adrien Wisly. Adrien Wisly? Wi, Adrien Wisly. E m pa konnen Adrien Wisly sa a, si se li menm ki fache le fè ke ansyen depite Arnel Belizaire pa t sove e pa t kite prizon, paske nou konnen ansyen depite Arnel Belizaire te di li p ap janm fè pèp la wont pou konfyans yo pase a li. Adrien Wisly, ki vin aji kòm yon bouwo, kòm yon vakabon, yon delenkan. Genyen Mickelson Antoine ki pote manje pou ansyen depite Arnel Belizaire, paske nou konnen sante l vin, li te yon ti jan pa t twò nòmal, paske avèk gaz lakrimojèn nèg yo vin lage nan selil la, pil bagay nèg yo te fè, e te genyen doktè li te oblije wè tou. Epi yo te pot bagay manje pou li, paske nou konnen te gen premye jou a ou pa t resevwa manje, plizyè lòt jou ankò. Epi gen yon polisye fi ki mete Mickelson kanpe kote yo abitye mete yo kanpe pou yo ka manje nan manje yo, pou yo ka fè sa yo dwe fè avan ke yo pran manje a. Polisye bouwo sa a ki rele Adrien Wisly a. Lefètke m tande se non ansyen depite Arnel Belizaire ke Mickelson Antoine siyen, misye san reflechi, pandan li di yo debake la, se kò la. E kòmsi sou pretèks ke lè ansyen depite Arnel Belizaire te depite Dèlma Taba, petèt li pa t fè anyen pou li. Epi se konsa Mickelson di, men se pa mwen ki met tèt mwen la. Se polisyè a ki di m pou m kanpe la pou yo ka bagay. Se gade Mickelson gade, li kòmanse ap pran souflèt, kòmanse ap pran kout pye, kòmanse ap pran baton, grenn nan kòlèt, maltrete l. Se lòt moun ki te la di, se pa posib. Menm polisyè a di, non, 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 se mwen ki fè l kanpe la. Bagay la endinye nou. Bagay la revòltan, e kote ke gen de bon polisye anndan lapolis la, kote de delenkan, de kriminèl, de vwayou, de restavèk, de bouwo, tankou bouwo, tankou Adrien Wisly pa dwe anndan lapolis pou l ap eseye aji konsa sou pretèks ke petèt se youn nan nèg fò yo ankete seryezman sou li pou yo konnen sa k pase anndan prizon Kwadèboukè a, èske l pa genyen pou l wè ladan l. Paske yon bouwo konsa pa gen dwa aji de sèt fason. Se poutèt sa nou menm, nou menm nou deja, Mickelson Antoine deja ale lopital, paske nou, pakè Kwadèboukè te ba yon rekizitwa pou li al lopital pou egzamine li. Li gen sètifika medikal nan men l kounye a? Byen si, li deja egzamine. Kounye a ki swit jidisyè n ap fè a? Kounye a nou fè yon sitasyon dirèk o koreksyonèl kont bouwo sa a ki rele Adrien Wisly, bouwo sa a ki pa t dwe anndan lapolis, se bouwo sa yo, jan de moun sa yo ki fè, ki sal imaj lapolis la. N ap lanse yon anons avèk enspektè jeneral an chèf polis la pou nou mande li prese prese avèk chèf kabinè lapolis la, chèf kabinè IGC a, pou prese prese pou yo ouvri yon ankèt pou yo vreman pran les mesures qu'il faut kont mesye sa a, pou yo ka mete l disponib pou lajistis, paske yon vwayou tankou Adrien Wisly pa gen dwa nan yon kò ki se lapolis Dayiti, ki la kòm misyon pou pwoteje ak sèvi, ki aji konsa. Se rezon sa, Mèt Osnel, nou menm nou te vle fè pase mesaj lan pou nou fè konnen pèp, pou nou fè pèp ayisyen an konnen genyen Adrien Wisly ki se yon polisye, bon, ki di l se yon polisye, paske se anndan li ye, men nou wè yo di l gen inifòm polis sou li, men konpòtman misye pa montre se polisye. Bat Mickelson Antoine, paske Mickelson Antoine di ke se manje li pot pou ansyen depite Arnel Belizaire, e misye bat li, e te genyen yon polisyè ki te la, epi gen plizyè lòt moun, pou n di ke peyi a pa dwe konsa, p ap ret konsa, e pou lajistis pran responsablite yo, pou enspeksyon jeneral pran la responsablite yo, pou moun ki nan lapolis yo, eta majò lapolis la pran responsablite yo, pou yo retire vye grenn sa yo, tankou Wesley Adrien anndan lapolis la ki pa fè onè de enstitisyon polisyè sa, paske vwayou sa yo, kriminèl sa yo, plas yo se anndan Penitansye Nasyonal Dayiti, yo pa fè imaj, yo pa fè fyète lapolis la. Se sa, mèt. E m ap di popilasyon ayisyèn nan, dimanch, leve kanpe, nou menm nan blòk avoka angaje pou liberasyon prizonye politik yo, mwen menm Mèt Caleb Jean Baptiste, fò m klè avèk nou, mwen di nou e m ap toujou di nou, mwen toujou bò kote nou, m p ap janm lòt kote, paske se la plas mwen ye, m ap toujou akonpanye nou, e tout manm blòk la deja mobilize atravè 18 jiridiksyon peyi a pou yo asiste tout manm, tout moun ki ta viktim, paske nou menm nan blòk la, nou te la, nou la, e n ap toujou la kòm pyonye mouvman an, kòm moun k ap bay jarèt a mouvman an pou prizonye politik yo, paske fòk sa chanje nan peyi a, fòk ansyen prezidan Jovenel Moïse, ansyen prezidan je di, e remèt li valè nasyonal la, e fòk kominote entènasyonal la tande rezon, paske nou menm kòm pèp, nou pa merite sa. Mèsi. Mèsi, Mèt Caleb. DAV. Revolisyon plis kon lane. Manman, nou mande depa yon enkilpe. Dimanch k ap vini la a, medsen yo ap pran lari a. Medsen yo ap pran lari paske jisteman yo pral denonse fenomèn kidnapin ki gen nan sosyete a e nou konnen doktè Padi ke nèg yo asasinen nan kondisyon ke n konnen an. Pandan medsen yo pral pran lari, Brase lide. Genyen anpil lòt sektè nan vi nasyonal la ki anonse ke y ap prezan tou sou beton an. Sèl sa m swete nan mach k ap fèt dimanch lan, m swete ke popilasyon ayisyèn nan desann nan lari a pou di Jovenel Moïse manda l rive nan bout li, li dwe kite Palè Nasyonal. Fòk ke nou klè ke fenomèn kidnapin ki gen nan sosyete a jounen jodi a, se Jovenel Moïse ki mete l nan lide pou pran kòb pou kase ponyèt on ansanm de malere malerèz on fason pou lè l al nan mawon nan peyi ke l gen pou l ale a, pou l ka kontinye byen viv ak fanmi l, ak madanm li, ak pitit li, ak ekip politik li. Fò n klè sou sa. Tout soupson de kidnapin ki genyen yo, nou wè sou kiyès yo tonbe. Se Magalie Habitant, pwòch pouvwa, dezyèm premyè dam, Fednel Monchéry, pwòch pouvwa, ansyen direktè ministè enteryè, nèg ki fè masak nan Lasalin, nèg ki vyole jenn fi nan Lasalin, yon ti fi 12 an, nèg yo vyole l nan Lasalin. Donk jodi a, fòk nou klè ke se Jovenel Moïse ki chèf kidnapin nan. Jovenel Moïse a ansanm de alye ke l genyen nan sektè prive a, Eric Jean Baptiste, se moun sa yo ki chèf kidnapin nan nan sosyete a. Lè n ap pran lari, n ap di aba kidnapin, fò nou raple Jovenel Moïse ke manda l rive nan bout li, ke nou p ap tolere ke l ap kontinye kidnape nou, kontinye kase ponyèt nou. Fò n klè sou sa. Brase lide. Nou tout k ap pran lari a, fòk nou gen konstitisyon nou nan men nou pou nou egzije respè atik 134-2 nan konstitisyon an ki di manda Jovenel Moïse fini. Dimanch k ap vini la a, fòk mach ke n ap fè a oubyen manifestasyon ke n ap fè a gen piman zwezo ladan l, on fason pou n bay repons a yon ti kriminèl yo rele Gonzague 2. E nan peyi kote ap fè peyi, kote k gen peyi serye, ou p ap jwenn on nèg tankou Gonzague 2 kòm minis. On nèg ki pa gen ni lekti, ni ekriti, e jodi a yo mete l nan tèt on ministè. Pandan yo kite on pakèt jèn nan inivèsite leta, nan inivèsite piblik, nan inivèsite prive yo, nan inivèsite piblik ki nan rejyon yo, ki te ka okipe pòs sa, de ki gen doktora nan men yo, ou wè se Gonzague 2 yo mete kòm minis sou baz ke l konn tire moun, sou baz ke l konn kenbe zam, sou baz ke papa l te konn asasinen moun. Se sa k fè m toujou di nou, la jeunesse de ce pays, etidyan yo, inivèsitè yo, nèg ki gen diplòm, nèg ki gen metriz, nèg ki gen doktora, jodi a, nou anfas ak listwa e nou gen responsablite pa nou pou nou pran nan kriz ke peyi a ap konnen la jounen jodi a. Si nou pa leve kanpe, nan 10, 15, 20 tan, nou p ap vle di anyen menm ankò. Nou deja pa vle di anyen, paske Izo 5 segond, Barbecue, Ti Junior nan Lasalin gen plis enpòtans pase nou wi, ki se k ap di nou se pwofesè a linivèsite, je suis ceci, m se pwofesè nan lekòl klasik, nan lise. Ti Junior gen plis enpòtans pase nou paske jisteman li posede Galil, li posede 9 milimèt. E nan sosyete ke n ap viv jounen jodi a, e moun sa yo Jovenel bay enpòtans. E tout moun ki konn li, Jovenel di l ap touye nou tout. Menm jan l touye Mèt Dorval, menm jan l touye Grégory Saint-Hilaire, Jovenel Moïse di l ap touye nou tout. Depi w konn li, ou pa ka zanmi Jovenel. Jovenel p ap zanmi w paske li se yon iletre li menm, li p ap janm dakò gen moun ki konn li bò kote l. E sa k fè m ap tann nèg ki gen diplòm yo. Mache a diplòm yo nan mach dimanch lan. Nèg ki gen doktora yo, mache avè yo. Nèg ki gen metriz yo, mache avè yo dimanch. Kenbe konstitisyon an nan yon men, diplòm yo nan lòt men pou n di Jovenel Moïse manda w rive nan bout li. Moman an rive pou kite tèt palè nasyonal la. Pou kite peyi a pou ba yon lòt gwoup moun dirije l. Yon lòt gwoup moun ki pral fè konferans nasyonal souvrèn nan. E m ap di nou sa, pwojè konferans nasyonal souvrèn nan, peyi enperyalis yo p ap dakò l non. Se yon gwo konba l ap ye wi. Lèzetazini p ap dakò l non. Le Kanada, Lafrans p ap dakò l non. OIF p ap dakò l non. Paske lè w ap pale de konferans nasyonal souvrèn, se tout pitit peyi a wi ki pral chita sou yon tab, ki pral poze vrè pwoblèm peyi a. Ou panse Lèzetazini pral dakò? Kòmsi pou Schiller Louidor chita sou yon tab ki gen yon ansanm de lòt nèg ki nan sosyete sivil la, Pierre Espérance, Magalie Lacroix, ansanm de moun sa yo chita sou yon tab ap poze vrè pwoblèm peyi a. Epi aprè sa di bon, mezanmi n ap siyen yon pak de gouvènabilite, kote chak nèg ki pral vin prezidan, ki pral vin senatè, ki pral vin depite, ki pral vin majistra, l ap gen yon fèy de wout. Ou panse Lèzetazini ap dakò pwojè sa a? Y ap konbat pwojè a. Piske rèv yo se kontinye aplike plan neyoliberal la pou kontinye toupizi nou kòm ti peyi. Yo p ap dakò ke n met tèt nou ansanm. E sa k fè yo kenbe Jovenel la? Ansanm de boujwa salòp ki gen nan peyi a p ap dakò konferans nasyonal la fèt. Paske lè konferans nasyonal la fèt, nou pral poze pwoblèm envestisman nan peyi a, kijan moun dwe envesti, nou pral poze pwoblèm sekirite a nan sosyete a, e lè sa a, polis nasyonal la, n ap ranfòse l, n ap pase men ladan l, n ap retire move grenn yo. E lè n retire move grenn yo, yon nèg ki ann Itali ki se yon gran envestisè, l ap vin la. M ba w garanti, APèd ap pran kou. APèd p ap dakò sa. Lè sa a, yon nèg ki sot andeyò menm jan avè m, yon nèg ki sot Dondon, yon nèg ki sot Gran Gozye, yon nèg ki soti Lamontay Jakmèl, ap gen posibilite pou met tèt li avèk de lòt nèg ki soti toupatou nan peyi a pou fè de antrepriz. Ou panse yon nèg tankou Andy Apèd pral dakò l? Andy Apèd kont pwojè konferans nasyonal la, se sa k fè l kenbe Jovenel Moïse la. E sa k fè m ap di nou, konba sa n ap mennen la a jodi a, se yon gwo tonton konba l ye. Jovenel Moïse kòm restavèk, se li k ede kenbe sistèm nan la a. E sa k fè nou dwe konbat Jovenel Moïse a tou pri. E lè n ap konbat Jovenel Moïse, fò n konbat li avèk fòs. Nou pa ka ap konbat Jovenel Moïse tankou legliz nou te ye. Nou dwe konbat Jovenel Moïse jan n dwe konbat li. Raple nou, m toujou di nou sa nan mikwo a la, Jovenel Moïse te di nou l tande 6 7 jiyè. Misye te di nou l tande 6 7 jiyè. E jodi a, Brase lide. Nou dwe pran inisyativ pou n fè Jovenel retande ankò. E sèl fason nou ka fè l tande, se lè n met piman zwezo nan mouvman ke n ap gen pou n fè nan lari a. E apati de dimanch, fò n kòmanse chanje bagay yo. Apati de dimanch, fò tout nèg nan tout blòk yo kòmanse pran responsabilite yo. Nèg Site Solèy la, rete nan zòn ou, pran responsabilite w, jere zòn ou. M te toujou di nou, solisyon kidnapin nan, se lòk pou n lòk peyi a. Solisyon kidnapin nan, se lòk pou n lòk peyi a. E pandan peyi a te an mòd de grèv pandan 2 jou, pa t gen kidnapin non. Nou raple nou. Paske lè peyi a lòk, pa pa gen sikilasyon, pa gen monte, pa gen desann, m ba w garanti. Machin vit tente, machin ofisyèl, yo p ap ka pase. Lè sa kidnapè yo ap oblije antre nan tou yo. Ou wè sa Jout Joseph ap fè Jout? Jout ansyen vòlè. Sa l ap fè la, bagay konsa, pran mezi di moun detente machin. Bouda Nini, anyen menm. Meyè solisyon pou n konbat kidnapin nan nan sosyete a, se lòk pou n lòk peyi a. E apati de dimanch, fò nou pran inisyativ pou n jere zòn nou. Nèg Dèlma 32, jere zòn nou. Nèg Dèlma 34, jere zòn nou. Josye Kripèp, jere zòn ou. Jean Timanis, jere zòn ou. Ansanm de nèg k ap goumen nan sosyete a, pran responsablite nou. Paske si n pa pran responsablite nou, m ba nou garanti. Jovenel Moïse ap kontinye touye nou. Jovenel Moïse ap fin touye nou tout. L ap mache pran nou anndan lakay nou. Menm jan jodi a, li fè ap mache pran moun anndan lakay yo pou kidnape yo. 7 mas k ap vini la ap fè on mwa depi on ti vakabon tankou Jovenel deside ke l ap rete nan tèt peyi a, pou ke l ka kontinye vòlè lajan peyi a, pou ke l ka kontinye vòlè kòb kowona a pou satisfè fanmi l, Martine Moïse, sak sak chabon k mal plen an, pou l kontinye fè kapital ekonomik li, pou l kontinye fè Martelly kòm ansyen vòlè, ansyen vakabon rich, kontinye rich, vin pi rich ke jan l rich jounen jodi a. 7 mas k ap vini la a, tout sitwayen ki sitwayen tout bon, tout moun ki moun tout bon dwe prezan sou beton an. Tout moun ki pa kidnapè dwe prezan sou beton an. Tout moun ki di yo se demokrat, yo dwe prezan sou beton an pou fè respekte lalwa, pou fè respekte la constitution de ce pays. Tout nèg ki pa machann dwòg dwe prezan sou beton an 7 mas k ap vini la. E m ap prezan sou beton an pou m ka gade kiyès ki pa prezan yo. Yon ansanm de moun ki pa prezan yo, m pral fè yon lis. E lendi m ap vin site non yo, m ap di entèl machann dwòg, entèl vòlè, entèl demagòg, paske w pa t prezan nan mach 7 mas la. Dimanch k ap vini la, m vle wè tout moun ki konsyan ke jan peyi a ap dewoule la, l pa bon pou ke yo prezan nan mach la. Mèt Morin ap atè a. Osnel Jean Baptiste ap atè a. Evens Nelson ap atè a. Sègo Ti Pascazon ap atè a. M vle wè de lòt moun ki di yo se demokrat atè a. Pou yo di Jude Joseph, ou pa anyen ankò, ou pa gen dwa ap ba nou lòd pou n di nou detente machin. Jude pa anyen. E dayè m toujou di, Jude pa t janm premye minis, menm avan la fin du mandat de Jovenel Moïse. Jude pa t anyen, piske Jovenel, Jude Joseph te pase nan pòt dèyè pou antre nan primati a. Nou sonje sa? Nou sonje kijan Jude Joseph te vin premye minis? Li pa t gen lejitimite, li pa t konstitisyonèl. Paske konstitisyon an klè, li di men kijan yon nèg dwe vin premye minis. E lè nan yon sitiyasyon eksepsyonèl, se yon akò politik ki dwe mete yon nèg premye minis, di m ki akò politik, a ki sektè, a ki pati politik ke Jovenel Moïse te siyen akò sa. Sa vle di Jouthe pa t janm anyen. Jouthe se te yon ti raketè ki te pran primati a daso. Nou pa gen pou n pran lòd nan men l. M ap gade pou m wè ki fanm k ap prezan 7 mas k ap vini la a. Paske dwa fanm yo pa respekte nan sosyete a. Michelle Oba, m pral gade ki ansanm fanm k ap prezan sou beton an. E tout fanm ki pa prezan sou beton an, m ap di ke nou, n ap konplote tou avèk Jovenel Moïse pou kraze peyi a, pou kontinye vòlè richès ke n gen nan peyi a, bay a pèd kòm boujwa salòp. Dimanch k ap vini la, se pou yon bagay istorik. Nou pral bay Gonzag 2 repons. Nou pral di Gonzag 2, li se yon ti vakabon. Lè gen peyi serye k ap fèt, e dèyè bawo l ap ye. Nou pral di sa. Ou pa wè sa k ap pase nan sosyete a jounen jodi a, Mèt Morin? Ou wè sa k ap pase la? Moun serye twouve yo dèyè bawo, vakabon kriminèl ap mache de men yo nan pòch yo, y ap soufle nan figi moun. Moun serye dèyè bawo wi. Moun onèt dèyè bawo, epi kriminèl tankou Kedlè Augustin, Kriminèl tankou Gracia Delva ap mache de men l nan pòch li, l ap soufle nan figi moun. Men sosyete a wi. Sa vle di, sosyete sa a, ou pa gen enterè pou batay pou chanje l? W ap kite ke sosyete a rete konsa? Men nou mechan. Machann dwòg, kriminèl tankou Fednel Monchéry, kidnapè tankou Magalie Habitant. Yo ap mache, de men yo nan pòch yo, y ap soufle nan figi moun, epi nèg onèt twouve yo dèyè bawo pou konviksyon politik yo. Mwen menm, aswè a, m vin mande pèp ayisyen an pou yo pran responsablite yo. Pou yo pran responsablite yo pou kontinye mennen konba ke y ap mennen an. Nan faz nou rive la Mèt Morin, se swa nou tout mouri oubyen Ayiti chanje. E swa nou tout mouri oubyen Ayiti chanje. Fò nou met grenn nan mouda nou pou n fè lapolis touye nou tout. Se le minimum. Fò n met grenn nan mouda nou pou n fè Paul Mena touye nou tout. Paske sitiyasyon n ap viv la Mèt Morin li pa bon. Ou jenn gason, ou pa ka achte yon plat manje pou manje. Se ap Mèt Morin k ba w yon 200 dola. Giovanni Michel, nou salye w. Nou pral fon ti pale avèk Giovanni. Giovanni, rete la, letan pou nou fè kèk ti aranjman teknik pou nou fè ti pale avèk Giovanni Michel. Revolisyon plis kon lane. Manman, nou mande depa yon enkilpe. Yeah, yeah. Anojou y ap tòtire n. Manman, pou revandikasyon n pa pase. Yeah, yeah. Nou sèmante, fòk vwa n pase. Malgre n ap pran bal tèt o. Nou ret tchenbe, nou p ap devye. Lit la se nou ki pou fè l o. Grenadye, alaso, tout sa ki tonbe, n ap vanje yo. Grenadye, alaso, revòlte, konsan manman yo. Ou mande rivyè a nou ba w l, ou mande tè a nou ba w l. Se labou ou ofri nou, labou ou ofri n. Kòm si w pran kontra ak lougawou, nou gen 3 zan nan blakawout. Men kisa ou ofri nou, kisa ou ofri n? Nan geto mizè ap pwopaje, epi l masak ou yo menm ap anpile. A ki rega ou vle pou n swiv ou, yeah? Ou bay yon rega asasen, kriminèl, machann peyi, restavèk. Penitans yo pral pran santans ou, yeah. Nou sèmante, fòk vwa n pase, malgre n ap pran bal tèt.